M ap di bonswa, bonswa avèk tout fanatik Black Pierre yo. Kòman nou ye? Kòman nou ye mezanmi? Èske n ap bouje? Èske nou trè byen? Nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Di m non, sa depann de lè nou pral gade videyo sa. Nou konnen jodi a se 22 oktòb 2022 sa. Kòman nou ye tout fanatik yo? Èske nou trè byen? Malerezman nou konnen gen anpil atis ki avèk dlo nan je. Gen anpil fanatik Mikaben, nou konnen ki se pitit Leonel Benjamin, ki mouri pandan l ap jwe yon festival epi l sot tonbe. Bon, nou di sa se yon konsè, vrèman. Li mouri, men sa fè nou lapèn anpil, paske se yon jèn ki gen anpil talan. Se yon jèn ki ede anpil atis avanse, ki konpoze, ki chante anpil. Men jounen jodi a nou wè lanmò pase li pran atis Mikaben, nou konnen, e ki se pitit Leonel Benjamin. E n ap voye yon bèl respè fyète pou Leonel Benjamin li menm. E n ap di lafanmi Benjamin kòdoleyans. E dapre enfòmasyon nou gen la tou nan bon jan ti mamit yo fè nou konnen nèg Vilaj de Dye yo te kidnape yon kouzen Michaël Benjamin. E dapre enfòmasyon nou jwenn la nan bon jan ti mamit, kouzen sa a nèg yo delibere kouzen sa a. Ou konprann se tout sa Michaël Benjamin li menm li t ap panse. Ou konprann? Men, dapre enfòmasyon nèg yo delibere kouzen Michaël Benjamin an, misye lage. E nou di mèsi Bondye paske lafanmi Benjamin pa ta ka pran 2 pèn alafwa. Paske nou di lafanmi Benjamin nan yon kriz la, kote li pèdi potorik gason sa a, ki se atis peyi a, ki reprezante peyi Dayiti. Drapo Michaël Benjamin toujou nan kou li. E a chak festival, a chak kanaval, nou konnen Michaël Benjamin se yon nèg ki gen anpil bèl pèfòmans. E Michaël Benjamin, nou konnen ki te fonde ansanm avèk Crazy Music, ki te chanpyon nan T-Max. E nou konnen Benjamin yon patinè ki gen anpil talan. Kote li te gen Roosevelt ki te chante bò kote li. Nou konnen kibòdis la se te David Dipou, manadjè Crazy Music se te Fabiola Dipou. Nou konnen nou pa konn sa k te vin pase, Michaël Benjamin te vin kite Crazy. Epi Crazy te tou kraze. Men Crazy pa t kraze e sou lechan non. Paske apre depa Michaël Benjamin, te genyen Ti James Lee, te gen Stanley Georges ki te vin nan Crazy Music. Men ou konnen Michaël rete Michaël, epi Stanley Toussaint rete Stanley Toussaint, James Lee rete James Lee. Paske lè nou di James Lee, nou di James Lee Backup. E tout moun konnen James Lee Backup. Ebyen mezanmi, apre sa Michaël Benjamin li vin li menm, li te tou soti nan Crazy Music. E Michaël Benjamin te vin fè yon mizik avèk Black Dada. Epi nou konnen Black Dada se yon nèg k ap revolye Etazini. Michaël Benjamin te vin soti yon rap avèk Black Dada ki te tèlman mache, rap la te tèlman bèl paske nou di Michaël Benjamin li chante reggae, li chante espanyòl, se yon atis ki chante tout mizik nèt nan tout lang. Ebyen mezanmi nou wè se yon potorik gason nou pèdi. Sa vle di mòd Fantom te di se lè atis la pa la pou konn kisa atis la te reprezante nan sosyete a. Se sa k fè m ap di nou menm pèp ayisyen. Fòk nou bay atis yo valè, fòk nou ankadre atis yo, paske se pa lè atis yo mouri pou nou di sa yo te konn fè, sa yo te konn fè. E m ap aprann konnen Michaël Benjamin li te konn pwodui avèk anpil atis. Tankou Rutshelle, tankou Blandine, ki di w Michaël Benjamin te konn ba l anpil sipò. Pandan l mouri a, yo ap di w Michaël, men sa Michaël Benjamin te konn fè. Pandan l mouri a, ou wè y ap poste foto Michaël Benjamin sou Facebook, sou Instagram. Men lè l te vivan an, poukisa nou pa t janm fè sa? Nou gen pwoblèm nou menm pèp ayisyen. Nou gen sa pou defo. Se lè Sanba Kesi mouri, se lè Azò mouri pou nou di, a, Azò te bon, l te bon. Se lè Fleuve a mouri, Katalòg ta vin mouri, Gracia Delva a mouri, e Gazzman Koulè mouri, e lè a na di monchè Gazzman te bon, Fantom te bon. Men pandan l vivan an, poukisa nou pa tou ba l valè l, nou pa tou ba l respè l, nou pa tou, nou pa, m pa di nou onore moun nan kòm Dye, men sa l fè a se pou nou di l. Se lafwa dènyè a m ap konnen Michael te konn pwodui pou Rutshelle, li te konn pwodui pou lòt atis. Se pandan l mouri a ke n ap ba l valè, n ap ba l respè. Ou konprann? Se pandan l mouri a n ap ba l valè, n ap ba l respè. Men lè l vivan an, poukisa nou pa t di sa? Nou pa t ap janm di sa. Nou pa t ap janm di sa. Ebyen nou menm pèp ayisyen fò nou retire.